Non, kanpe, kanpe, monchè. Prezidan. Kanpe. Ok, ok, ok. Sa va. Ekselans. Gen mage ou pral la tou. Premye minis la pa la. Hein? Mwen m ap gade frè m. Oh. Mario Beauvoir. Mario! Al pa la. Leve tèt ou, mon frè. Mesye, leve tèt nou, silvouplè. Mesye, leve tèt nou, silvouplè. Kòmsi w te gen echap la. Waw. Se pa prezidan? Non, prezidan. Chita, chita, chita la. Voilà. Pa egzanp, direktè polis la pral reponn nou la a pou l di nou li lanse yon apèl, li lanse yon apèl pou l chache Anèl nan Vilaj de Dye, men l gen pou l di nou èske dans la nuit du 22 au 23 mai 2018, li pa t voye yon delegasyon polisye al rankontre avèk Anèl nan Vilaj de Dye? M vle konnen, m vle konnen prezidan, èske nan polis la, m gen de non la a ki te nan ekip la ki ale, èske non sa yo, yo pa nan polis la? Jodi a se benyen se pa janm ri. Nou pa ka kontinye nan ensekirite nan peyi ankò. Nou pa ka kontinye kraze peyi a pou klan politik. Nou pa ka kontinye kraze peyi a pou Prezidan, mosyon. Fòk gen repons ki bay. E repons lan m vle l bay prezidan. Si nou pa ka senatè n ap demisyone. Si direktè pa kapab direktè l ap demisyone. Èske nou konprann? Men peyi a ap tann jistis nan men nou. Peyi a ap tann ke lapolis fè travay li san fòs kote. Li anòmal pou ti polisye yo ap mouri nan lari a, y ap boule yo, epi wo eta majò a divize an 2 kan. Kote gen yon kan k ap pwoteje pouvwa, yon lòt kan ap pwoteje opozisyon. Fò n fini ak kesyon sa a, prezidan. Fò n fini avè l. Mosyon. Fò n fini avè l. Prezidan, mosyon. Et je suis prêt. J'ai des informations sérieuses. Fò n jwenn tout verite. Silvouplè, gon kesyon dirèk. Mosyon, prezidan. Gon kesyon ki egratinye direktè jeneral la e l mande reponn. Fò n ta ba l opòtinite pou l reyaji. Paske se li dirèkteman. Non, m note w la. Mwen enskri w. Laisse-moi voir. S'il vous plaît, calmez-vous. Vous êtes au bureau.